Misye di sa pa deranje m. Men èske se vre? M ta renmen ke Toupyèks pou Toupyèks di m, menm si y ap ba l feeling e vire. Paske m wè yon ti tanga la, hein? M wè yon ti tanga nan videyo an, brother. Sa pa deranje m. Men prèske lo, bon, pandan ke sa p ap deranje m nan, men si pa egzanp, sitou si nèg lan, li ka plis deranje nèg lan, si nèg lan kòm, so, li pa gon lòt moun. Pa egzanp, gen kèk lòt moun ou pral jwenn, yon moun fin fè yon tenten epi ou jwenn yon lòt moun. Kenpòt bagay ke moun ou te gen an vin fè avan. So, li p ap deranje w paske ou gentan gon moun pou konble. La se yon lòt bagay paske ou vin jwenn yon lòt moun. Ou gon moun pou konble vid lan, ou konprann sa m vle di w? Ou vin jwenn yon lòt moun. Ou gon moun ki fè w bliye doulè oubyen m pa konnen, ki fè w bliye moman ke w te konn pase avèk premye moun ke w te gen an. E so, Men, anyway, fò m di w, fò m di w, brother, e gen moun ou te genyen l ale, brother, ou te vin jwenn 50 lòt, man, li pa bouche tou sa non, man. Men wi, lè sa, lè se ou menm, lè se ou menm ki koz li ale, lè se ou menm ki koz li ale, wi, m konprann sa w di an, se sa, ou rejwenn mwen, se sa m sot di talè a, paske. Ou konn mete l atè, wi. Ou poko janm wè sa rive w mete yon moun atè epi w ap pede, ou pa ka dòmi sou kabann ou, w ap kriye? Non, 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 sa poko rive m. Paske mwen menm ki pòt sa ke m ap fè a. Ou konn sa rive, ou konn sa rive. Ou ka met moun nan atè pa emosyon. M konnen ke sa rive. Pa egzanp, ou ka renmen yon fi tèlman ou renmen l men jis pa kòlè ou mete l atè. Epi lè fi sa fin ale men li sou zorye ou pa ka dòmi leswa. Wè sa ka rive paske avèk yon moun ki pa reflechi. So, bon m di w, paske avan ke ou aji fòk ou panse 7 fwa e miltipliye pa 700 fwa ankò. Paske m pa pral fè yon bagay jis aprè pou mwen menm pral regrèt. Mwen menm, so, tout sa ke m ap eseye fè nan vi an, se jis pou m pa bat, pou m pa regrèt. E m ap di oditè yo tou, eseye bat pou wè sa, chak sa ke ou gen pou fè, eseye bat pou reflechi avan, avan w aji. Paske gen kèk chwa ke ou kapab fè, ou kapab regrete demen. Eseye bat. Si m fè sa, èske m ap kriye demen? Èske m ap tris demen? Èske si m fè sa, èske l ap bon pou mwen? M panse, si yon moun ou byen panse, Men, pa bliye nan sikanaliz gen sa yo rele emosyon, l ap trè difisil kèlkeswa yon moun saj pou ta ye. M raple ke nan filozofi, lè w pran Platon, kote disip yo te di l, Mèt, yo te rele l de on saj. Li di non, moun nou rele saj lan se Bondye, paske mwen menm m pa konn tèt mwen. Si m te yon saj, m pa t ap janm fè yon bagay apre pou m vin di dezole. Paske moun ki saj lan pa janm di dezole, paske tout sa l fè se byen. Wi, ok, e se sa k fè ke lè w pran emosyon nan sikanaliz, avèk, ou ka fè yon aksyon emotiv. Apre ou vin kriye men, jis, ou jis kòmsi voye fi ale men epi ou vin kriye men. Egzakteman, men se poutèt sa mwen di w eseye pou w pa aji, pou kòmsi reflechi avan w aji. Paske imedyatman ke m di sa, m jis di w konsa ke pa aji pa emosyon. Ou konprann sa m vle di w lan? E imedyatman ke mwen di reflechi avan ke ou aji, so mwen di ke pa aji pa emosyon. Si ke ou reflechi Prince Kelo, m panse se si e sèten ou pa pral aji sibitman. E w ap wè ki anje ki kapab genyen, ki pwoblèm sa kapab koze, e poukisa m ap fè sa, e poukisa ke si pa egzanp mwen gen yon moun nan vi m, poukisa ke m ap kite l, kisa ke l fè m, e èske se paske mwen jwenn yon lòt, èske mwen gen yon bagay ke m ap chèche ke m pa jwenn, e fòk ou poze yon ta de kesyon avan ke ou aji, sitou nan yon relasyon. Fò m di w Dave, m konprann, m konprann, m konprann, m konprann sa w di an se sa, men anpil fwa ou pa gen tan pou poze tout kesyon sa yo, paske gen yon chòk ki ka rive, e sitou, bon m di w, bon m esplike w yon, bon m esplike w yon istwa vrè, yon istwa vrè, hein, yon patnè ki t ap koutize avèk mennaj yon lòt. Èske w tande? Wè, wè, m ap tande. Yon patnè k ap koutize yon fi ki gen mennaj, men patnè a konnen mennaj fi an. Ou konn sa l fè? Li jwenn yon foto fi an, li dedye foto an, like sou non l, epi l fè yon fason l fè patnè a jwenn foto a. Èske w konprann? Misye pran foto fi an, li dedye l like something special, epi l fè yon fason l fè misye tonbe sou foto a. Bon, E misye voye pye. Tande, Prince Kelo. Misye kite. Paske fi a twonpe l, poutan fi a inosan. Eben, e nèg sa, kounye a la, misye fin kite, se nèg sa kounye a ki vin pran fi an, lè misye vin ap konn istwa, misye anvi tiye tèt li, li anvi tiye nèg sa. Tande, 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 Prince Kelo. Se poutèt sa, fòk ou poze, bon m di w, mwen menm, m pa pral jis gen yon mennaj, paske lè ou gen yon mennaj, Prince Kelo, pa sèlman gen yon mennaj, so, mennaj kòm jis gen relasyon. Kòmsi lè ou gen yon mennaj, ou sipoze gen 2 akò ki sipoze fèt. Non sèlman ke ou se mennaj mwen, ou sipoze zanmi m tou. Si ke, ou konprann sa m vle di w lan, ou zanmi m, ou se mennaj mwen, m panse ke gen yon bagay ki poze, m pa pral reyaji, paske fòk mwen poze yon ta de kesyon. Èske sa posib pou ke, pou jan ke m fè mennaj mwen konfyans, pou jan ke mwen konnen mennaj mwen, èske l t ap fè sa? Lè sa a, imedyatman ke m poze tèt mwen ta de kesyon sa yo, m pral poze mennaj mwen kesyon sa. M pral poze mennaj mwen kesyon. E petèt ke m ap toujou gen dout. Men, pandan tout dout ke m ap genyen an, pa rapò a chans ke m pral bay ankò ak mennaj mwen, pa rapò a sa ke l pral di m ki pral pwouve ke l pa koupab. Ò donk, so, m panse ke m ap vin twouve verite a, paske m panse ke n ap viv nan yon mond ke tout est possible. M panse ke avan ke ou aji, eseye jis reflechi dabò. Vwala. Epi, m panse ke an gwo, kisa w vle di? Ou vle di oditè, oditris k ap tande show an la, pe enpòt gravite bagay la te ka genyen, pe enpòt sa patnè a te ka fè, toujou kite plas pou l esplike. Egzakteman. Menm si on moun te vin di w ke li wè Kelo avèk yon fi nan yon pozisyon ki biza, ba Kelo chans pou l esplike w kisa l t ap fè. Se sa, e sa m panse ou vle di. Sa vle di avan ke ou mete ti pakèt rad mwen devan pòt lan, lèse m esplike w kisa m t ap fè a moun nan. Egzakteman. Poze Kelo egzakteman kesyon kisa l t ap fè. Paske Kelo, bon m di w, m panse ke alepòk, lè m te, lè m te jèn, lè m te jèn jan, so m t ap renmen, so m panse ke m te. Kounye a w pa jèn jan ankò. Non, ou konnen, il fut un temps. Ok. So, e prèske m sonje ke m te gen yon ti mennaj. So nou te tèlman alèz. Bètoni afè pa m, Bètoni afè pa m. Prèske lo. Nou te tèlman alèz.